Dreadlocks. Yo tout longè, yo tout koulè, gen ki sal, gen ki pwòp, gen tout kalite dread. Kote l soti? Poukisa yo fè yo? Ki moun ki te konn premye fè dread? Ebyen n pral gade koze sa ansanm. Bon, dènyèman la nan peyi Dayiti gen yon komisè ki bay tèt li yon misyon. Misyon an se mache koupe dread nan tèt jèn gason. Bon, ann serye, si administrasyon piblik la peye sitwayen an, fò l gon travay pou l fè. Men ou te ka mande tèt ou tou, pouki se sa l chwazi fè? Brèf, m te just gade aksyon koupe dread la epi jan reyaksyon moun yo te ye sou rezo a, epi jan yo te vèkse, epi m di konsa, bon, poukisa n pa gade sa k kache dèyè koze dreadlock sa? Ok, gen yon detay ki senp pou nou konprann pou nou byen rantre nan sijè sa. Lontan lontan, la m ap pale nan peryòd preyistorik yo, pa t konn gen peny. Donk, cheve moun te toujou konn ap pouse. Ebyen vwala, moun yo, natirèlman, yo te konn fè de dread nan tèt yo. Men sa a pa t gen pyès siyifikasyon. Men fòk mwen di nou, anpil istoryen apiye koze sa ki fè konprann se ann Afrik yo te premye konn jwenn dreadlocks pou jan cheve afriken yo fèt la, ebyen li te pi fasil pou yo pou yo ka fè pouse jan de très sa yo. Men pou yo kòmanse retrase koze dread la avèk done, se avèk Endyen yo. Yo pral jwenn de tèks sakre endou ki gen plis pase 3500 lane la. E ladan yo, yo pral fè w konnen dye endou sa ki se Shiva, li pral pote de cheve ki an fòm de dread, ki yo rele hatha. Se yon mo nan lang sanskrit ki vle di mèch de cheveux tordus. Kidonk, jan nou wè yo woule cheve yo. Men pou mo dreadlocks la, li pral vini aprè. Nou pral wè. E n ap gade nan tout reprezantasyon Shiva, n ap wè l gen cheve sa. E nan epòk sa ann End, pote cheve sa yo te gen yon valè espirityèl. Kounye a, tan ap evolye ki pral mennen nou nan Ejip ansyen. Ejipsyen yo tou, yo te kouche anba ti locks yo tou. Men, se te plis perik locks. Pou Ejipsyen an, locks lan te gen yon siyifikasyon espirityèl. Epi sa k te rive tou, li pa t fasil pou Ejipsyen yo te kite cheve yo natirèlman pou yo ka vin fè très yo konsa. Donk, se sa k fè nou te wè an jeneral yo prezante sou fòm sa. Pou byen senbolize pwisans dreadlocks la, nou pral jwenn yon deyès nan mitoloji grèk ki pote non Medusa. Deyès la pral pote de dreadlocks sou fòm de sèpan. Tout sèpan yo ki anvlope, ki fòme dread la sou fòm sa. E nou pral genyen Victoria Chereau ki pral ekri Encyclopedia of Hair, A Cultural History 1, ki pral di, depi nan ane 500 yo avan Kris, yo te konn jwenn de chèf etyopyen ki te konn pote dread. Epi yo te jwenn tou nan divès tribi ann Afrik, an jeneral chèf yo avèk dread. E dread sa yo, yo senbolize pureté espirityèl, sajès, fòs, pouvwa. Mesye dam k ap etidye rès debri ansyen yo, yo rele moun sa yo akeyològ, yo jwenn de momi de Aztèk nan Amerik di Sid, e yo jwenn de tras dread sou yo. E dread sa yo te gen de gwo valè espirityèl pou de prèt aztèk. Si yon prèt aztèk fè yon voksal la, premye sa y ap fè, y ap pran w, yo pral koupe dread ou pandan y ap fè yon seremoni, yon fason pou yo imilye w. Paske yo konnen dread la li sakre pou yo. E menm kretyen yo tou gen ti istwa yo avèk dreadlocks ki montre kote sakre, kote diven dread la. Nan liv Jij, yo rakonte istwa Samson, sitwayen sa a ki te genyen de très nan tèt li, yo pa t dwe manyen, yo pa t dwe koupe, paske se la fòs li te kache. Mesye Samson ta pral tonbe damou yon Filistin, Dalila, ki ta pral pyeje l kote l ta pral koupe dread yo. E la, Samson pral pèdi fòs li, Filisten yo pral mete men sou li epi yo pral fini ak sitwayen an. Donk n ap wè la, reprezantasyon dread la, li gen yon rapò avèk espirityalite, kesyon fòs, kesyon pouvwa. Men fenomèn dread ki rive sou nou jodi a la, anpil jèn ap fè dread, sa li vini nan ane 70 yo avèk mouvman rastafarism. Mouvman rastafarism lan se yon mouvman sosyal, kiltirèl e ki te menm gen yon nivo espirityèl ladan l ki te gaye nan peyi Jamayik nan ane 30 yo. Se pa yon mouvman ki te baze sou dread, men dread la te trè prezan ladan l. Rasta yo, an jeneral, yo konn gen dread, menm si ou pa bezwen gen dread pou se yon rasta. E dread rasta yo, li pral gen yon kesyon espirityèl ki pral antre ladan l. Li pral gen yon kesyon diven ki pral antre ladan l, paske se nan Labib menm yo pral rale l. Se nan liv Nonb, chapit 6, vèsè 5, ki di, Pandan tout tan li fè ve l pou l viv apa pou Bondye, tankou yon Nazareyen an, li pa gen dwa koupe cheve nan tèt li, ni fè bab li. Se pou l kite cheve nan tèt li pouse byen long san li pa janm koupe yo. Ebyen, pou anpil istoryen, se mouvman rastafarism lan ki pral pouse pò dreadlocks la. E pou anpil ti jèn, se egzanp dread rasta yo pral genyen pou yo rantre nan mouvman fè dread la tou. E de pi gwo rasta nou konnen, se Bob Marley epi Makonnen Tafari. ke anpil moun konnen sou non Haile Selassie Premye. Pou orijin mo dreadlocks la, li gen plizyè. Premye a pati konsa. An Afrik, nan peyi Kenya, nan ane 50 yo, te gen yon mouvman lòt bò sa a ki te rele Mau Mau. Se yon mouvman ki te la pou kesyon liberasyon Kenya anba grif Anglè yo. E mesye Mau Mau sa yo, yo te toujou gen dreadlocks. E lè Anglè yo debake lòt bò sa a, yo wè se de rebèl cheve kòde k ap vole sou yo avèk de bon grenn bal ki pa pè anyen k ap afwonte yo. E la, Anglè yo pral kalifye mesye Mau Mau yo de dread, yon mo anglè, an fransè ki vle di koryas. Kidonk de moun ki pa pè anyen, ki di pou mouri. E answit yo pral ajoute locks la dèyè l, ki vle di fèmen, kondane, klete, pou jan cheve mesye yo te ye, ki te antremele, ki te fèmen, yo pa t ka demele yo. E lè y ap pale de mesye sa yo, yo di mesye dreadlocks yo. Kidonk, mesye ki gen cheve kondane yo, ki pa pè anyen yo. E answit ou pral jwenn anpil lòt orijin, men youn nan orijin yo pale de li plis, se sa ki vini avèk mesye Mau Mau yo nan peyi Kenya yo. Men kounye a ou ka poze yon kesyon, poukisa ou toujou wè moun ki gen dread yo mal nan sosyete yo? Pou pi resan, pa bliye anpil rasta yo pote dread. E rasta yo se de moun nan sosyete yo, yo konsidere yo pafwa kòm de antisosyal. Anpil nòm nan sosyete yo pa tèlman enpòtan pou yo. N ap wè anpil fwa rasta yo abiye diferaman pa rapò a lòt moun. E l fasil pou atribye de mo, n di move gason oubyen move fanm a yon moun ki rasta akoz de stil li. Kidonk se pa inikman an Ayiti, nan anpil sosyete depi w gen dread nan tèt ou, yo toujou vle klase w nan yon kaz. Pa egzanp, nan peyi Nijerya, li fasil depi w gen dread pou yo klase w pami bandi, gason ki pa kòrèk, moun ki pa twò sosyab. E koze frape kesyon dread, se yon koze ki la lontan. Pa egzanp, nan tan trèt negriyè la, lè yo te konn ap al achte Afriken pou al mete nan esklavaj. Ebyen, lè yo achte Afriken sa yo, pa bliye anpil tribi an Afrik moun yo te konn pote dread. Lè yo rive sou koloni an, gran blan di, li menm li p ap pran machandiz li an san l pa raze plat. Donk, yo oblije raze moun nan. E nou dwe konnen, blan ewopeyen an te klase bote l. Dayè, li te pran nwa, li pa klase l kote bote chita. E lè moun nan gen dread la menm, pou li menm li tou vle klase l pami bèt la nèt. Pou li menm sa pa bèl, retire l rapid. E menm nan tan modèn nan, nan ane 60 yo, nan peyi Etazini, pandan nwa yo t ap sibi kesyon zak rasis, li te menm pi mal pou moun ki dread yo. Kote yo ka aksepte w nan klas paske w nwa, si w gen dread nan tèt ou fanmi, lè w a koupe l, w a rantre nan klas sa. Paske deja li deja la pou yo, dread fè move moun. Kite n fè n sezi plis, nan peyi Etazini toujou, te gen entèdiksyon pou fi pote dread nan lame. E se avanyè la, an 2017 la, yo anile koze sa. E jiskaprezan, gen gwo pwoblèm nan peyi sa sou fason moun trete cheve yo. Se sa ki pral mennen an 2019, Kalifòni, aprè New Jersey, New York pral vini avèk yon lwa ki se Crown Act pou kontrekare diskriminasyon sou koze cheve moun. Jan n ap gade l la, koze dread la, li soti fon nan kesyon espirityalite. Aprè pou l vin tounen yon stil. Gen de peyi ou avèk dread yo wè w nòmal. Gen de lòt tou jiskaprezan moun avèk dread ap pran ti brimad yo. Bon an Ayiti menm nou pa bezwen pale. Bon si pa malè dread la li marye avèk yon abiman ki yon ti jan dwòl, moun ap desann kamyonèt pou ou fanmi. Bon sa k rete pou w genyen k mande w depi konbyen tan w ap vòlè ou pa wè l. Kidonk se konsa dosye dread la li menm li prezante. Mwen espere nou te renmen ti enfòmasyon sa yo. Nou dwe kanpe la e n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo konsa ankò. Peace.